Salut à tous. Bienvenue sur Ambiance Bar Network. Je m'appelle Daniel, et aujourd'hui je vais vous présenter une courte vidéo sur la corruption dans la Fédération haïtienne de football. Cette vidéo était une production originale de Midi Pierre Richard. Juste avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner et comme cette vidéo, cliquez également sur l'icône en forme de cloche pour rester connecté avec nous. Allons droit dans les détails sur la façon dont la plupart des médias connus en Haïti font participer certains de leurs journalistes à la couverture lorsque Dado Jean-Bart était en charge. Écoutons la liste des personnes qui collectent des chèques chaque mois pour comprendre ce qui se passait dans le camp. Écoutons ensemble celui de Midi Pierre Richard. Nan lis pewòl Federasyon Ayisyèn Foutbòl, genyen 14 jounalis. Nan lis pewòl mansyèl Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, sou tan rèny Yves Jean Bart, genyen 14 jounalis jiska kounye a. Pami yo, genyen 2 anplwaye ki se jounalis, men ke yo pa anplwaye kòm jounalis, men nan pewòl la, yo mete yo kòm jounalis kanmenm. Genyen, se 2 jounalis ki te konn kritike Dadou, Dadou deside bay yon chèk ki pa janm met pye nan federasyon an ke sèlman lè y ap vin pran chèk yo. Byenvini mèdam mèsye, nan videyo sa a, mwen pral kominike n tout 14 non yo avèk salè yo. Nan yon ti moman, mwen pral di nou plis. Anpil nan nou, depi lè dosye sa eklate, plede repoze tèt nou kesyon, gen anpil ki konprann, men gen anpil ki rete pèplèks pami nou an s ki a trè a atitid global laprès ayisyèn nan dosye sa. Anpil nan nou plenyen le fèt ke nou jwenn trè trè pe denfòmasyon sou dosye a. Anpil nan nou di, lè n ap li medya an liy yo, lè n ap tande radyo, lè n ap gad televizyon, lè n ap swiv spò nan medya, nou gen enpresyon sa ki di nan The Guardian yo, sa ki ekri nan rapò FIFA yo, sa ki di sou chanèl sa a, se de bagay ki envante. Afòs ke medya yo, an majorite, afòs ke jounalis spòtif yo, pa pale oubyen prèske pa janm pale de dosye sa a. Avan menm ke m ba nou lis la, gon lòt presizyon pou m pote pou nou. Fòk nou konprann se yon echantiyon. Ant jounalis ki sou pewòl fòmèl chak mwa yo, gen yon pil lòt jounalis ki pa pale paske yo gen lòt avantaj. Genyen Dadou ede yo peye lekòl, genyen Dadou ede yo peye kay, genyen Dadou ba yo viza. Dayè kesyon viza a, se la menm ke bagay la ye. N a tounen sou li pi devan nan videyo sa a oubyen nan seri videyo nou pral fè sou kesyon rapò medya yo, rapò jounalis spòtif yo te genyen avèk moun ki t ap dirije federasyon an, ki te okouran de twa ka prèske de tout magouy yo, men lefèt ke yo t ap touche pa mwa, lefèt ke yo te gen yon viza, lefèt ke madanm yo, pitit yo, ti mennaj yo te konn pati sou federasyon an, lefèt ke yo te gen lòt enterè y ap defann, fè ke yo pa t janm denonse, yo pa janm denonse menm aprè bagay yo denonse o nivo entènasyonal. Men lis la, Ronald Vaval, Radio Caraïbes FM, 300 dola ameriken pa mwa. Enfòmasyon ke m rive jwenn atravè rechèch ke m fè, fè konnen ke Vaval, sa fè trè lontan ke misye sou pewòl federasyon an, avèk apeprè menm salè sa a, paske dan le tan, men sa fè trè lontan, se youn nan moun ki te konn kritike anpil bagay nan federasyon an, e Dadou jeneralman pa renmen sa, lè w kritike l, li mete w sou pewòl oubyen l ba w viza, ebyen, Ronald Vaval se youn nan moun ki sou pewòl sa a, nan optik sa a. Jean Charles Molière, se youn nan premye moun ki te konn travay kòm jounalis pou federasyon an. Yon moun konpetan, jounalis nan radyo nasyonal, ki trè konpetan, ki te toujou ap ekri dè tèks, dè zatik pou federasyon an, men tou ki pa t janm rate okazyon souvan pou l te kritike Yves Jean Bart lè pou l kritike l. Misye t ap touche 400 dola, yo desann li a 250 dola ameriken. Men Jean Charles Molière se premye oubyen youn nan premye jounalis federasyon an sou lè Yves Jean Bart ki t ap fè yon travay eksepsyonèl. Frenel Azor se jounalis li ye, men l pa travay nan federasyon an vrèman kòm jounalis. Li fè klasman nan kokon, li fè yon pil travay administratif, men nan pewòl la yo mete l kòm jounalis, misye ap touche 400 dola ameriken pa mwa. Men se yon vrè anplwaye federasyon an. Poukisa yo mete l sou pewòl kòm jounalis alòske li pa fè yon travay de jounalis? Ernst Benji Joseph, youn nan manm Tanpèt de Sen Mak. Misye vin nan federasyon an nan yon moman kote ke Tanpèt te souvan gen konfli avèk federasyon an, notamman avèk Yves Jean Bart. Dadou mete l nan inite kominikasyon, dayè sou paj Facebook, sou kont LinkedIn Ernst Benji Joseph, li mete l se responsab teknoloji enfòmasyon e kominikasyon pou federasyon an. L ap touche 600 dola ameriken pou sa. Pierre Richard Soubial, Espace FM, Caraïbes FM, li te nan Scoop tou. Se moun ki prèske pa janm mete pye nan federasyon an sinon ki gen yon aktivite. Men chak mwa, misye gen yon chèk 250 dola ameriken, pafwa, li pa menm al pran l, se yon moun ki vin avè l pou li. Manson Chery, Haiti Tempo, menm bagay la. Jounalis ke Dadou mete anba grif li pou kontwole sa medya ap di. Misye touche 250 dola ameriken pandan ke l ap ekri pou Haiti Tempo, epi l ap travay kòm jounalis nan federasyon an. Men, ankò yon fwa, se pa moun ki regilye, se moun ki pase yon lè konsa. Kòb foutbòl la ap peye yo chak mwa. Pierre Caleb Jephte, Zenith FM te konn ap malmennen Yves Jean Bart. Misye pase pran ti piti sa a, li mete l nan federasyon bò kote li, nan inite kominikasyon. L ap touche 250 dola ameriken pa mwa pandan ke li toujou ap travay e touche nan Zenith FM. Jessica Jean, se pandan l ap travay nan Radyo Tele Pasifik, Dadou mete l nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl kòm redaktris. Dayè sou dosye sa a, n ap gen pou n fè yon videyo espesyal pou n di w anpil lòt bagay ke nou konnen sou kesyon Jessica Jean nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl an rapò avèk Yves Jean Bart. A wi, dosye yo anpil. Dosye yo anpil, bagay yo pa piti ditou ditou. Dayè, li pa gen anpil tan nan inite kominikasyon an, l ap touche 400 dola ameriken pa mwa plis ke anpil moun ki te la anvan l e ki pi konpetan pase l. Pa egzanp, Jean Charles Molière ki ap touche sèlman 250 dola alòske se youn nan moun ki te se youn nan premye moun ki te la avèk Yves Jean Bart lè l te vin prezidan federasyon an nan inite kominikasyon. Jessica Jean, dosye a suivre. Jeanty Tessieux, jounalis ki pase de prezantasyon nan Radyo Galaxy. Misye sou lis pewòl 300 dola ameriken, men enfòmasyon fè m konnen ke se pa twò lontan, se pandan epòk kriz ki te gen resamman an, Jeanty Tessieux vini sou pewòl a tit de jounalis nan inite kominikasyon an. Jean Josué Mervil, Radyo Galaxy. Misye se yon jounalis nan Galaxy ki pa janm ezite kritike Yves Jean Bart lè pou l kritike l, ki te mete l sou pewòl federasyon an a 200 dola ameriken pa mwa pou te eseye fèmen bouch li. Rico Saintil, Radyo Kiskeya, li te nan Tele Kiskeya tou ki te vin gen pwoblèm. Misye touche 500 dola ameriken pa mwa kòm jounalis nan inite kominikasyon alòske se pa aza li pase nan federasyon an. Chèk li soti chak mwa, 500 dola, plis ke tout moun sof Ernst Benji Joseph ki ap touche 600 dola ameriken. Rico Saintil se dezyèm moun ki pi byen touche nan inite kominikasyon an pou ki travay n ap gen pou n konnen paske n ap gen pou n pale avè l. N ap gen pou n pale a yo tout, antouka sa m vle pale yo. Gen yon lòt ki rele Carlos Saintil ki ap touche 300 dola ameriken pa mwa nan menm optik la. Se de moun ki pase nan federasyon yon lè konsa, men chèk yo soti toutan. Koripsyon nan federasyon an, koripsyon nan laprès. E ban m tou di nou, sa a se yon echantiyon. Gen anpil lòt non jounalis k ap gen pou soti, paske gen lòt dosye, lòt kòb ki bay anba tab, ki pa gen rapò avèk pewòl mansyèl, de jounalis ki touche, ki resevwa de gwo sòm dajan, pou yo pa pale, pou yo pa kritike afè foutbòl la. Reflechi, mande n kòman yon foutbòl ki pa gen kòb, yon federasyon ki pòv, nan yon peyi ki pòv, kapab anplwaye 14 jounalis. A rezon de minimòm 200 dola ameriken, mwayèn 250, 300 dola ameriken chak mwa. Alòske gen dè anplwaye nan federasyon an k ap travay di, ki touche trè trè pe. oubyen ki prèske pa touche ditou. Sijè a se yon sijè m fèk lage, n ap gen pou n devlope l pi devan, avèk anpil lòt detay, dè pwen, dè zoum sou yon seri de moun byen espesyal nan lis sa a. Pwoblèm foutbòl la pa t sèlman Dadou, Carlo Marcelin e konsò, pwoblèm foutbòl la ap viv la, responsabilite medya yo, responsabilite jounalis yo pou bokou. E patwon medya yo pral gen devwa pou yo reyaji. Èske yo te okouran ke jounalis k ap travay nan seksyon spòtif yo a t ap touche an menm tan nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl kòm jounalis? Èske yon moun k ap touche 300, 250, 400 dola, 500 dola ameriken pa mwa, li pral oze denonse, kritike move bagay ki t ap fèt nan federasyon an pandan ke l ap travay nan yon radyo an menm tan? À bientôt, mesdames, messieurs. C'est tout ce que j'ai pour vous aujourd'hui. J'espère que cette vidéo apportera une telle clarté à ce qui se passe réellement dans la fédération haïtienne. Ce fut un plaisir de vous présenter cette session. Encore une fois, je m'appelle Daniel. Merci d'avoir regardé.